Mèsi Sentespri. M voye yon mesaj avèk chak grenn moun ki manke yon pati nan kò yo. A chak moun y ap rele kokobe, a chak moun y ap rele andikape. Ou ka fè plis. Pa koute sa moun ap di. M salye Eugenie menm jan l te di nan mizik li an, andikap la e lè sèvo limite. Jodi a la sa ka rive mwen manke yon zye, men Lesenyè ban m vizyon. Vizyon pa vle di m ap wè, men moun ki avèg ki vizyonè. Men se lè w gon kote w vle rive. Se lè w wè pi lwen ke pwent nen w. Se lè w ka fè yon pa, ou fè 50 aksyon avèk grenn pa sa. Se pa lè w fè 50 aksyon pou fè yon pa. M ap di bon kouraj avèk tout moun ki pèdi yon pye, ki pèdi yon je, 12 janvye mete w nan sikonstans ke w ye a. M ap di w bon kouraj, lavi pa fini depi gen Jezi. Yon lè, nou gen pou n gen tout kò nou, tout nou menm, paske Kris ap retounen. E ou menm ki la, ki te konn kritike m, mwen padone w. E se dwa w paske depi m te kite pwen entèwogasyon, fò w te reponn kesyon an pou mwen. Men jodi a, men mwen. M pa wont ankò. M gon zye kristal. Tout sa w te konn ap fèt yo, e pa t frè Gab. Men te Jezi. M kondi nan nwit, m fè prèske tout bagay. Lesenyè fè m fini lekòl mwen. M pase, m fè lekòl primè m, lekòl segondè m, m fè inivèsite, m marye avèk yon bèl fanm. Bondye ban m yon bèl fanmi. M salye Zi, m salye madanm mwen, cheri m renmen w. M salye paran m yo, m salye w papi cheri, Bondye beni w. Mèsi. M salye w papi, Bondye beni w, mèsi. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi pou envestisman w. Mèsi manmi pou tout tan w te konn mennen m lopital. Ou te renmen m. E se lanmou ke nou ban mwen ki fè m te kontinye avanse. Se sa fè m di ou menm ki la, renmen tout moun, renmen nenpòt moun ki deyò, ki bò kote w. Lanmou se pwisans li ye. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l rive lwen. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l santi l egziste.